Grann mwen te gon bagay li te konn fè, lè w wè l ap fè manje, li ba w goute, li mete 2 ti lo manje nan menm asyèt la. Si se diri li ye, grenn diri pa w la al nan pa moun pou l ba w goute avè l lan, ki te sè m nan, se toujou yon diskisyon. Grenn sa e pa m nan, grenn sa e pa m, diskisyon pou w ap separe. Detanzantan, pandan w ap manje, w ap ranje l avèk kiyè a, pou yo pa pran nan pa w la. Ou mèt tande granmoun yo di yo renmen tout pitit yo menm jan. Lè y ap pale a moun, yo toujou di, o non, m pa gen pitit prefere, tout pitit mwen se pitit mwen, mwen renmen menm jan. Manti. Yo konnen trè byen gen youn ki prefere yo. Nan ka pa m nan, se te toujou sè m nan. Lo pa l la toujou pi gwo. Oubyen, yo konn ap ba l bagay an kachèt, tankou kache, pou yo mete bagay nan bouch li. Li pral wè videyo sa a, li pral rele m pou l di se manti m ap fè. E l konnen trè byen, ni mwen menm, ni li menm konnen trè byen, se li menm ki te prefere grann mwen.